Sa k ap fèt mes amours, kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon lòt videyo pou nou. E avan tou m ap di nou byenvni avèk moun ki deja abòne avèk chanèl lan. E moun ki poko abòne avèk chanèl lan, m ap mande nou kisa n ap tann ki fè nou poko abòne avèk chanèl lan. E jodi a, videyo ke mwen vini avèk li, se videyo ke mwen te di ke m ap vini avèk li sou chanèl lan, se te videyo kesyon avèk repons, men mwen chanje ide, m ap tann lè mwen gen plis abòne e pou mwen vini avèk kesyon avèk repons yo. Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo pou nou pale de lè w te timoun, 15, 14 an, kisa w te espere, ou konprann, kisa w te konn panse, bagay foli ke w te konn panse ke w pa menm, ki pa menm akonpli oubyen ki pa menm fèt. Ou konprann sa m di w lan? Epi, ou konnen, a chak laj ap monte, vin gen lòt matirite, vin gen lòt panse. Sa w te renmen a 15 an, e pa sa w renmen a 20 an. Sa w te renmen a 20 an, se pa sa w renmen a 30 an. So, nou vin pale de plizyè etap matirite w ap pran nan lavi, kòmsi dèfwa ou gen dwa renmen yon bagay nan yon laj, epi aprè 5 an, se pa li ou deside, ou deside yon lòt bagay ki pi gwo, ou konprann? Paske ou konnen, 15 an se laj foli. Avan tou, m ap prezante nou bèl baby sa a, ki se Bella, ki sou chanèl Fancy Beauty jodi a. M ap kite l prezante tèt li avèk nou, epi nou menm n ap konnen, ok? Hello hello bonswa mes amours non pa mwen se Bella e jodi an mwen sou platfòm nan mwen envite pa Fancy Beauty e mwen kontan pou mwen pataje ti moman sa ansanm avèk nou e nou pral konn plis de mwen ki moun ki Bella ki laj li kòman l rele e tou sa. Yeah. Jan nou sot tande a guys, se Bella, so mwen envite l jodi an sou chanèl lan, se sè m e n ap wè li anpil sou chanèl lan. E paske nou gen anpil bèl ti videyo pou nou pote pou nou e lòt ti vlog, ti bagay, ou konprann, ti bagay fanm n ap gen sou chanèl lan k ap vini. E jodi an nou vle pale de sijè sa a ke m sot di nou talè an. Nou pral konnen kisa lè nou te gen 15 an ke nou te renmen e kounye a laj nou ye la ke nou vrèman wè se te foli. Se te bagay foli, e pa menm bagay ke nou ta menm imajine ankò, ok? So, m ap kòmanse sou mwen, m sonje lè m te genyen 17 an, m ap kòmanse pou mwen, 17 an paske 15 an, 16 an m te yon ti jan, m pa t tèlman panse avèk lavi. Lè m te gen 17 an, m te toujou di ke m ap marye a, paske m fini lekòl a 19 an. M te toujou di m ap marye a 20 an, fè pitit, 25 an m gentan fè pitit, 30 an m gentan, ou konprann, gen kay mwen, marye, bagay, tout bagay, ou konprann sa m di w la. Epi, se pa sa vrèman, se pa sa vrèman. Dèfwa, ou just, ou konprann, lè w timoun, ou panse lavi è woz, epi tou, manti. Ou konprann, lè w pa gen responsablite sou kont ou, tou sa, ou just panse bagay timoun, bagay foli. Se sa m te toujou panse mwen menm, se sa m te toujou panse. Se 30 an m ap gentan gen kay mwen, m ap gentan fè tout bagay nèt. Tout bagay. 30 an se laj tout timoun te toujou panse. Depi 30 an rive, w ap gentan fin fè tout sa w te espere fè. Ou konprann sa m di w lan? Se sa m te panse mwen menm lè m te gen 17 an. Gen anpil bagay ki akonpli nan lavi m ke mwen vrèman di Bondye mèsi pou yo. Men lè m te piti, m te panse, oh, la vie était rose. E kounye a lavi a genlè menm vèt li pa ye. M ap kite Bella di nou kòman l te panse lè l te gen 17 an. Kisa l te panse lè l te gen 17 an, ki panse ki te ka gentan fèt nan vi l, sa ki poko, ki gen dwa gentan fèt, oubyen ki te jis foli, ki pa menm akonpli. Yeah, Bella. Lè m te piti, mwen te toujou panse ke, mwen te toujou vle, e sa m te konn panse, mwen panse tankou nan laj de 26 an e 25 an, mwen t ap gentan fini lekòl. Lè m te Ayiti, malerezman, nan laj de 19 an, mwen te gentan pati vini isit. Kote m te konn di nan 25 an, mwen vle fin lekòl epi 26 an, m Fini lekòl, marye. Fini lekòl klasik ou inivèsite? Fini lekòl, fin al lekòl. Inivèsite? Yes, fini avèk inivèsite. Ok. Kote m te fin ansanm avèk inivèsite pou m te gen timoun mwen, marye e tou sa. E se pa sa lavi an ofri nou vrèman vre, paske se pa sa inivè ban mwen. Men se sa m te toujou panse ke li te ka gen ti moman foli. Yeah, guys, se sa. Ou konnen lè w gen ti laj sa yo, se konsa. Epi, kisa m te panse ankò? Kisa m te panse? Ok, lè m te gen 17 an, m pa t janm panse yon jou m te ka, like, kòman m te ka di sa? Grangou. Paske ou konnen tout espwa w se te sou manman w a papa w. Ou konprann? Depi w bezwen yon bagay manman, depi w bezwen yon bagay papa, depi w bezwen yon bagay se moun sa yo w te konnen. So ou pa t janm konnen. E sa fè dèfwa manman m te konn ap di, yon jou w ap grandi, w ap konnen, ou konn sa m di w lan, w ap konnen, w ap konnen, w ap konprann. So, sa vle di nan laj sa yo, ou just te timoun, ou konnen tout bagay t ap vini byen, ou konprann, ou konnen tout bagay t ap vini tankou san soufri oubyen san soufrans, se pito manti. Lavi a gen anpil bagay ladan l, anpil etap. So, m pa konnen pou kounya, pase, kounya 17 an, 17 an pa m nan, se pa 17 an pou timoun kounya. 17 an timoun kounya, gen timoun ki gentan Ayiti, m ap pale de Ayiti, m p ap pale de moun ki lòt bò dlo. De Ayiti ki gentan fè pitit, ki gentan nan tout vye bagay ki genyen, epi nou menm nan laj nou, e te ti egare, ou konprann sa m di w la, e te ti egare, ti bagay sa yo. So, e sa fè m ap di w, se ti laj foli, ou konprann, se ti laj foli, bagay ke ou te panse ou te ka genyen, ou pa gentan genyen. Ok, nan laj pa m tou, prèske nan menm laj lan toujou, te 27, 28 an, paske 30 an se laj moun panse ke ou gentan fin fè timoun, jan Fancy Beauty sot di an. Mwen menm sa m te toujou panse, tankou nan laj de 27, 28 an, m t ap gentan gen bèl kay mwen, bèl machin mwen, vwayaje kote m vle, al vizite dè peyi e dè peyi. Men Ozetazini, se pa sa ke ki ofri. Li ofri w sa tou wi, men fò w travay anpil e fò w al lekòl, fò w gen yon bon djòb pou tout rèv sa yo reyalize. Pou gen yon kay isi, fòk ou travay di, fòk ou save, fòk ou gen yon bon djòb pa rapò swa lekòl, ou fin lekòl ou, ou vin gen yon bon djòb sou metye ou. Yes, w ap kapab achte yon kay, w ap kapab achte de bagay ou gen bezwen. Ok. E so se sa w te panse, Bella? Se sa m te panse. Ebyen mwen, lè m te piti, m te panse ke m ap vin Etazini. A ki laj m te panse m ap vin Etazini? M te panse m ap vin Etazini a 20 an. M te panse m ap vin Etazini a 20 an. M prale nan, èske nou konn wè, èske ou konn, kòman bagay sa yo rele ankò, Roma? E ti bagay lè moun yo ap, Bella, e ti bagay lè moun yo ap, ti bagay lè moun yo ap danse a, yo gen ti bagay nan men yo. Klòch yo? Non, yo gen yon ti bagay nan men yo k ap vire konsa. Y ap danse pou moun k ap jwe baskèt yo. Oh, w ap pale m tankou moun ki konn ap vole anlè yo. Yeah! Oh, cheerleader. Yeah! M te, gade, tout, m te gentan konnen depi m vini a 20 an, e nan bagay sa yo m prale, ou konprann sa m di w la? Sa vle di ou pral fè tout ti bagay foli sa yo, ou konprann? Epi, se pa sa ditou, se pa sa ditou, ou konprann? Se pa sa ditou, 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 ditou. Bon, m pa tèlman, mwen pa, sa k pa reyalize yo, se pa kòmsi mwen regrèt, se pa anyen, se pa anyen kòmsi ki ta pral vrèman pote fwi, se jis te bagay foli, ou konprann, se jis te bagay foli yo ye. So, m pa gen pwoblèm ke sa yo pa, m pa gen pwoblèm ke sa yo pa akonpli, paske se bagay foli. Men kounya, mwen pral poze Bella kesyon pou m konnen kisa li akonpli. Yeah. A laj sa e kisa m pa akonpli. Yeah. Ok. Allez-y, pa de pwoblèm. Yeah, kisa ki nan laj ke w rive la, menm ke nou pa bezwen konn laj lan, nou pa bezwen konnen l. But nan laj ke w rive la, èske w santi w satisfè de sa ke ou gentan acheve yo, oubyen èske w santi w yon ti jan dèyè, oubyen w devan, oubyen ou sou yon bòn wout? Bon, pou mwen menm, mwen kapab di entre les deux. Mwen kapab di ke mwen fyè e mwen pa fyè. M prale. Poukisa w pa fyè? Ok, poukisa m pa fyè la? Paske sa m te panse ke lavi an t ap ban m, se pa li menm ke mwen jwenn. E sa m te panse m t ap gentan genyen, se pa mwen a laj sa a, byen ke m poko di ki laj mwen ye, mwen genyen, se pa sa ke mwen akonpli avèk lavi mwen. E pou fyète ke mwen genyen, gen kèk bagay ke mwen te bezwen, lavi an gentan ban mwen yo, ke m travay di pou m genyen yo. E ankò, m pa di m dekouraje non, m toujou jèn, e mwen lekòl toujou, gen yon fiti k ap ret tann mwen devan ki pi bright, ki pi klere, ke menm ke m pa gentan akonpli sa ke mwen te panse m te ka akonpli nan laj ke mwen ye kounye an la, m panse ke m ap toujou akonpli yo menm ke se pa menm laj lan, se yon laj diferan. Ok, lè w di konsa ke ou pa satisfè ou satisfè, èske se finansyèman oubyen pwofesyonèlman, nan lekòl oubyen nan travay oubyen nan sòm lajan ke w ap antre oubyen ou pa satisfè avèk sa ke ou rantre finansyèman oubyen ou pa satisfè avèk bagay pwofesyonèl ou, lekòl ou, tout sa, èske w santi w fò ta gentan gen diplòm ou? Yes. Èske w santi fò ta gentan nan kòmsi nan yon pi gwo travay, yon travay k ap rantre w plis? Wi, tout sa w di yo se sa, tankou kesyon w poze m nan, si m ta pral reponn se tout sa w di yo. Pou travay mwen, m pa di konsa m pa satisfè non, li peye kote m ap dòmi, li peye m asirans machin mwen m ap woule, men tout sa m tankou, sa rèv mwen gen pi gwo ke m ta renmen reyalize, travay sa pa ka ede m ansanm avèk yo. Men kòm mwen di nou deja, mwen lekòl, mwen gen espwa. Se sa, depi w lekòl, ou gen espwa. Menm ke w pa fè gwo kòb, men pou fiti avèk sa, yeah. Pou fiti avèk sa. E bon, pou mwen, kisa m ka di? Pou mwen, èske w fyè? Èske w fyè de sa w gentan akonpli nan lavi ou? E èske w gen espwa, sa w poko ke ou poko akonpli, èske w gen espwa ke w ap gentan akonpli yo? Bon, menm jan. Oubyen ke ou fyè o debi kote w rive an la, ke w santi ke ou beni? Wi, m santi m beni, paske bagay la di depi w gen sante, ou konprann, depi w gen sante ou beni. M son beni, yeah, m santi m beni paske m gen sante, e m toujou espere paske tèt poko koupe, gon bagay ki di w depi tèt la poko koupe, espere met chapo. Ou espere met chapo. Yeah, gras a Dye, m an sante, m avèk de pye m, de bra m, so m gen sante toujou, m ka travay. Gen anpil bagay ke m ka reyalize, m jèn. So m panse ke si mwen mete tèt mwen sou zepòl mwen, jan moun yo konn di, gen anpil bagay ke m bezwen, gen anpil bagay ke m vle reyalize ki poko reyalize, gen anpil bagay ke m ta renmen, e vrèman, ki vrèman gran, ke m ta renmen ki poko reyalize. Men m pa dezespere, ni m pa, men m pa santi yo p ap akonpli, paske mwen la toujou gras a Dye. Depi Bondye ban m souf la, ou konprann? Depi Bondye ban m souf la, gras a Dye, nou gen konesans. So, n ap avanse. Men m p ap di mwen regrèt. Men m jis kòmsi m gen de tan ke m pèdi ke m regrèt. Sèl sa sèlman. M gen de tan ke m pèdi ke m p ap janm ratrape, jan moun yo di a. Sa vle di, yeah, ne se rattrape jamais. Yeah, gen tan m pèdi ke m p ap janm ratrape, se sa ke mwen regrèt nan lavi m. M pèdi anpil tan, anpil, anpil ane ke m t ap gentan, m te gen dwa gentan. Ou twouve w dèyè. Yeah. Sèl sa sèlman. Bon, apre sa, m vrèman rekonesan paske m an sante, gras a Dye, epi n ap avanse. N ap avanse, yo. N ap avanse. So, wi, se sa, se sa ke nou te vle pale la, jodi an. E, jan Bella di, nou pa regrèt. Nou pa regrèt anyen. E nou pa twò prese tou, paske lavi an toujou devan nou la, depi n al lekòl, nou gen nou ka wè, se de bèl timoun, wè. W al travay, pa gen anyen ke ou vle akonpli nan lavi ou, pou pa gentan, pou pa akonpli l. Depi w se yon hard working, epi ou pa lazy, ou konn kòman pou save lajan w, lè w gen kòb ou pa gaspiye l nan bagay ki pa nesesè. E m panse ke tout bagay ke w ta vle gen nan lavi w, ou dwa pa gen tout, men m panse ke w ap gen enpe. Kisa w ta vle devni demen? Kisa w ta, ki rèv, ki pi gran rèv ou? Kisa w ta renmen ye demen si Dye ve? Yon bagay ka fè kè w kontan. Sa vle di, kòman m te ka di w sa? Tankou, ou konn wè lè w ap aprann yon bagay, but se sa w ta, tankou lè w te Ayiti, ou toujou ap di, depi w fini lekòl, m pral aprann doktè, doktè, doktè. Epi tou manti. Non, pa pou, e pa lè w te piti. Kounya la, kisa w wè kòmsi, tankou, sa w ta renmen aprann nan pou santi w ou fyè ladan lè w ap travay sou li. Ou konprann? Lè w ap travay sou li, di w sa se dream, sa se dream job job ou, yeah. Sa se bagay ke w travay di pou li. Tankou ou al lekòl, ou al nan inivèsite, ou konnen ke w redi, ou pa dòmi nan nwit, ou konprann sa m di w lan, pou w etidye, pou w vin moun sa w te vle ye an. Ok. M pral reponn ou kesyon sa a. Lè m te piti, m ap tounen back, lè m te piti, paske m renmen timoun, mwen te toujou panse ke mwen t ap yon pedyat. E pa tankou lè m vin isit, mwen pa al lekòl, oubyen mwen pa t anvi sa ankò, oubyen mwen chanje ide, tou sa. Sa k fè ke mwen pa yon pedyat, e pa paske m pa renmen timoun ankò, se paske isit pou yon pedyat, yon pakèt tan. Epi laj mwen tou, m twouve ke mwen dèyè pou mwen ta vin devni yon pedyat. L ap pran m yon pakèt tan, anpil sakrifis. E w byen fè kòb. E m bezwen fè kòb, e m bezwen fè kòb pou m take care tèt mwen. Yeah, sa enpòtan, lè m fini m t ap fè kòb, but li pran anpil tan, se sa k fè m chanje major mwen, m chanje metye mwen, mwen pa fè, mwen pa ap etidye pedyat. Men sa m ap etidye an, mwen santi, m ap satisfè. Lè m fini, m ap satisfè de li paske se nan menm bagay lan m ye, nan menm nursing field lan mwen toujou ye. Li toujou bay nursing. Enfimyè, paske gen Ayisyen k ap tande la. Mwen toujou nan liy enfimyè lan, bon se pa pedyatris. Men lè m fini, m panse m ap fyè de sa m ap etidye. Ok, jan nou tande a, Bella di l ap fyè, so li poko di nou kisa. So m panse ke nan next video l ap di nou kisa la. N ap ka gen yon ti vlog sou sa tou paske m di nou deja ke Bella sou chanèl la pou yon bon ti tan, n ap wè l souvan, ok? N ap wè l souvan sou chanèl la. Bon, pou mwen menm, sa ke mwen kòmsi ta santi m byen ladan l vrèman pou m di sa, sa se mwen, ou konprann sa m di w lan, sa se mwen menm lan po m, se businessman. Yeah, m renmen biznis, m renmen gran biznis, m renmen gwo tonton biznis. Se pa ti bagay. Devni yon businesswoman. Yeah, e pa ti bagay piti, ou konprann? Gwo, gwo businessman, m renmen sa. M renmen, m se yon moun ki renmen, kòmsi m te ka di w sa, lè ou konn wè lè w ap fè, m pa kont moun ki fè nenpòt biznis li ye a. But sa se mwen. Pa gen so metye. Yeah, pa gen so metye. Menm ke nou tande m ap di ti biznis, m renmen gwo biznis. Se pa kòmsi m pa di, m pa bese pyès moun. Ou konprann sa m di w la. Men mwen menm, mwen renmen kòmsi lè ou chita sou computer, ou konprann sa m di w la, epi w ap antre revni ke w fè nan biznis ou, w ap antre de gran sòm de kòb, ou konprann sa m di w la. Se sa m renmen, se sa m renmen. M renmen kòmsi pou m ta vin yon gran fanm dafè tou. Fanm dafè, ou konprann? Pou m ap gen biznis mwen plizyè kote, ou konprann? Se sa m renmen, se sa m ta renmen. Se sa m ta renmen e se rèv mwen. M konnen l ap reyalize o non de Jezi. Amen. Sa, yes, se sa. Se pa sa m te renmen lontan. Se pa sa m te renmen lontan. Lè m te Ayiti, lè m te gen 17 an, m te renmen bagay fashion. Like, pou m fè aprann fè rad, aprann fè bèl rad, kòmsi designer, yeah. Aprann fè bèl rad, kòmsi imajine stil rad pa m pou m fè, ou konprann sa m di w la? Se sa m, yeah, se sa m te renmen. Sa fè lontan, m te konn toujou ap chire rad mwen, rekoud, remete pòch, ou konprann sa m di w la? Tout moun lakay mwen konn sa. M te toujou konn ap remete pòch, rekoud, bagay sa yo. M arive yon tan, ou konnen kòman Ayiti ye. Pa gen, bagay sa yo, rèv, sa, lide sa k te nan tèt mwen pou Ayiti a, m pa t ap kapab. Ayiti pa tèlman ofri w. E pa ofri l pa ofri w li. Yo pa konnen bagay sa vrèman. Ou konprann? Yo pa konnen bagay sa vrèman. Byen petèt si m te rive Etazini pi bonè, m te gen dwa fè l. Men kòmsi pou Ayiti bay designer, yo pa tèlman konprann sa. Yeah, yo pa tèlman, yeah, sa pa tèlman pale nan domèn moun ki ap, ki, kòm, ou konnen Ayiti se doktè, enjenyè, bagay sa yo. So, se sa ke m te renmen, se sa ke m te renmen. Epi, jan m te di nou ankò, avèk bèl cheve sa k nan tèt mwen an, se mwen menm ki enstale l, ou konprann? Se mwen menm ki mete pli, se mwen menm ki fè tout bagay, ou konprann? M ap vin avèk sa sou chanèl la pou nou trè byento, ensi ke Bella, nou wè cheve Bella. Se li voye m design konsa. Nenpòt jan m bezwen fè cheve m, se jis achte cheve m epi sista m jere m. Yeah. E m gon moun ki mande m nan kòmantè an tou pou m fè yon videyo sou cheve. M ap fè videyo sou cheve, m panse nan next video k ap vini. Yeah, nan next M ap montre nou kòman ke mwen enstale cheve an, kòman ke mwen fè li, mwen lave, mwen mete pli, tout bagay sa yo. Ensi ke Makeup tou. Yeah, m ap vin avèk videyo makeup sou chanèl lan. Pou nou ka wè tout bagay. Jan m te di nou an, m fè chanèl sa, sa ke m konnen, m ap pataje l avèk nou, ok? M ap pataje sa m konnen avèk nou. Konprann sa m di w lan, tout bagay nèt, tout bagay. Menm ke nou wè m chita kounya la, nou konprann ti pye m kase, ti bra m kase, men m an pafèt sante. Gras a Dye, nou gen pou nou wè tout bagay sa, nou gen pou nou wè de la tête aux pieds nan lòt videyo, lè n ap fè vlog, lè n ap, konprann, lè n ap fè lòt ti sòti, tout bagay sa yo. Men pou le moman, e ti videyo sa m fè sou chanèl la. Deja, m pral mete yon fen nan videyo a, m pa vle fè l twò long. M pa vle kenbe nou twòp. Ou konprann sa m di w lan? E m ap di nou mèsi pou moun ki pral gade videyo sa a. E m ap mande nou pou nou kòmante. E fè m konnen, fè m konnen sa nou ta renmen, ki next videyo nou ta renmen m fè. E fè m konnen, fè m konnen sa nou ta renmen m pale, fè m konnen sa nou ta renmen Bella vin avè l pou nou sou chanèl la. On sijè, on bagay, ou konprann sa m di w lan. Fè ede m kenbe chanèl la cho. Ou konprann sa m di w lan. Fè m konnen sa nou vle, tout sa. Epi, deja m di nou byenvni, byenvni sou chanèl la. Tout moun ki pral abòne, tout moun ki deja abòne, ouvè kò nou sou chanèl la. Chanèl la se pa nou. E m pa konnen si Bella gon lòt ti bagay pou l di avan ke nou tèmine. M ap kite Bella fè yon ti pale. Se te yon plezi ke pou m te ansanm avèk nou sou chanèl la. Nou wè mwen pou premye fwa e se pa dènye fwa n ap wè mwen. Please, al ankouraje nou. Al subscribe, al likes, and nou ka pataje videyo an tou. Yeah, tout kote. Ba nou fòs pou nou ka toujou vin avèk bèl videyo pou nou. Se pou sa nou ouvè chanèl la, n ap toujou available pou nou ka vin avèk prank, pou nou vin ansanm avèk challenge pou nou. E tout lòt ti story nou ta renmen konnen de nou, de premye ti mennaj nou, èske nou marye, èske nou nan kay nou pou kò nou, konbyen timoun nou genyen, èske n al lekòl, kisa n ap fè kote nou ye an pou nou viv. E ba nou kouraj, al kòmante, al like, al share e subscribe. N ap ret tann nou. Ok, mes amours. Mwa, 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 mwa. Bye bye. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye.